enpòtan la, ki pètinan, ke nou N ap kite w ale talè. Nou va kite w ale. E jodi an, before a, se tout. Non, m pa gen okenn kote m prale, non. Ok, tout karyè, jodi a la, tout karyè w se te Djakout, Djakout number one. E jodi, ou mwen, ou aksantye sou laj ou, sou pakou, sou eksperyans ou. Èske jodi a gon after? Si jodi a pa ta Djakout, Roro, kisa Roro ap fè kòm chwa? M panse l ap Djakout. Bon, si jodi a pa ta Djakout, kòmsi m ta vle jwe yon dezan mizik, yon twazan mizik. Wi. Bon, e kèt. Difisil, wi. Difisil. Se pa ke m pa, bon, ou konn yon bagay ki etonan, Dado? Si m t ap fè yon dezan mizik, m ta pral nan ekip ou a pa? Ah. Kouraj, mesye. Shabba t ap fè bèl kou marketing tou, wi. Poukisa? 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 Ou konn kisa k fè m ta, ou konn kisa se sa, se sa m t ap chwazi? Allez-y. Se jis pou retire nan panse moun yo ke Shabba pa ka sèvi m ankò, ni m pa ka sèvi Shabba ankò. E Shabba rele m prèske chak jou. Ok. L ap di m, kèt brother, fò nèg yo pa fè ba yo konsa. Li rele nèg yo kòmsi Shabba vin kòm yon ajan de pè. Shabba ap met lapè nan mitan nou. Se sa, se yon bèl bagay. Waw. Tu vois? Waw. Se enteresan sa w di a. Se bèl lè moun yo ta gade wè mwen k ap jwe yon batri dèyè djaz Shabba. Li t ap un petit peu aleje. Non, li t ap bèl tout kòm imaj. Li t ap bèl. E petèt nou te ka fè yon djakout tou avèk tout ekip la, Shabba, Ti Reji, Roro, tout moun. Non, m dakò. Wè la, y ap vann Shabba kòm yon mechan, men Roro la ap vann Shabba kòm yon lòt pèsonaj. Yon moun ki kyè de li. Fò gen sajès pou fè sa. Yon frè. Le moment de réagir, mwen menm, m te twouve ke l mechan, paske se kite l ap kite m. L ap kite mwen, paske sa l ap fin konstwi avèk mwen, depi l te kite, li ta pral kite m nan, m te pran l pou mechan, wi. Men se reyaksyon, se lòm. Men mentnan, èske kounye a la m pa ka pran l pou mechan? Sa k fè sa, li te vle fè yon eksperyans pa l, li fè li, men lè l t ap kite m nan, si m te kase tèt li, fout li kèk souflèt, monchè, men se pa pou di w souflèt m t ap ba li yo, se pouse m ap pouse l non, se paske l ap kite m. Separasyon pa janm fasil. Li pral mennen m fè yon pakèt travay pou m bouche tou sa la. E m fè yon bon travay pou m bouche tou sa. Se lòm, ou madanm ou gen ap vire kite w nan kay la. Sa di ou panse ke, onètman, depa Shabba li deranje anpil Djakout? Bien sûr. Sa se klè monchè, gwosè kou sa te gen Shabba te jwe a. Shabba se yon Messi li anndan Djakout, Shabba se yon Cristiano li anndan Djakout. Menm jan tout nèg se yon Messi, yon Cristiano, yon dis, yon dat anndan ekip. Men pozisyon ke l te jwe a, se yon bitè ke l te ye. Pa gen moun ki pral krache sou sa. Mwen menm se yon bitè m te ye dèyè batri m nan la tou, se pa yon choz fasil. Non men li klè, li klè, li klè. Espwa pou fanatik Djakout yo, Roro. M panse yo anvi tande yon mesaj.